Desizyon ke jij Ana Reyes pran nan tribinal distri Columbia, sa vle di nan Washington DC, ki se nan yon tribinal federal ke li pran, yon tribinal federal de premyè enstans, se yon desizyon ki di ke desizyon ke administrasyon Trump lan te pran pou ke li fini TPS pou Ayisyen nan dat 3 fevriye 2026 la, li pa aplikab, li nul et de nul effet. An atandan ke lajistis fin tande kontestasyon ki pending devan tribinal kounya la kont desizyon sa. Sa vle di, gen yon gwoup Ayisyen avèk avoka yo ki te pote plent devan lajistis pou di ke desizyon sa a pa yon desizyon ki legal. Desizyon pou yo fini TPS la, li pa legal paske yo pa pran l selon sa lwa sou pwosedi administrativ yo Ozetazini di. Pandan ke jij la ap tande afè sa sur le fond pou l gade legalite desizyon, paske Ozetazini, tribinal yo, tribinal federal yo, se yo menm ki evalye legalite desizyon egzekitif la ap pran. Now, pandan ke dosye sa pending devan tribinal sa ki toujou ap gade l sur le fond, pati yo te fè yon lòt mosyon pou yo di l se pou l mete yon sispansyon sou tout efè desizyon an ta ka genyen an atandan ke dosye a devan lajistis. E etan done ke dat pou ekspirasyon an t ap rive vre, jij la deside ke l ap kanpe efè desizyon an, paske desizyon an an kontestasyon devan lajistis pou kounya. Lè lajistis fin deside nèt, ya va konnen èske desizyon sa a kapab aplike oubyen èske l ap fini. Men, sa ki pi enpòtan, se ke lè yon jij ap pran yon desizyon konsa, li sipoze fè yon premye analiz sou wè èske moun ki mande l pou l pran desizyon kanpe efè desizyon an, èske moun sa yo gen anpil chans pou yo genyen dosye a sur le fond lè moman an rive pou yo plede sur le fond. Ok, èske demann moun sa yo plozib? Se konsa yo rele l nan lalwa. Pa konsekan, jij la deside an menm tan tou ke demann moun yo plozib, sa vle di l dakò ke demann Ayisyen yo fè a, li gen anpil chans pou ke li genyen sur le fond. E kòm yo gen anpil chans pou yo genyen sur le fond, li pa ta vle ke yo gentan soufri de domaj ireparab pandan ke desizyon an ap travay lajistis, e ke moun yo gentan ap depòte, yo gentan ap pèdi travay, yo gentan ap gen lòt pwoblèm. Jij la di non, se pou yo kite e desizyon sa pa kapab aplike. Mentnan, sa se esplikasyon legal la. Men dan lè fè, pou yon moun k ap tande m la ki oubyen gen fanmi an Ayiti, oubyen ou ki gen fanmi Ozetazini, oubyen moun Etazini ki ap koute mwen, sa yo bezwen konprann se ke avèk desizyon sa a, tout kat travay ke yon moun te genyen anba TPS, ki te make ke l ap ekspire le 3 fevriye, li otomatikman kontinye. Jij la klèman di sa nan desizyon l lan, li di ke ni kesyon kat travay ke moun nan te deja genyen, ekstansyon sou kat travay la ke l te deja kalifye pou li, swa paske kat travay la te ekspire, li te aplike pou li, yo te ba l yon resi ki di l aplike pou li, e ke se sèlman nouvo a l ap tann, pa konsekan li gen yon ekstansyon otomatik sou li, ni ekstansyon sa yo, yo tout rete valid e.